Èske w te konnen ou ka ranpli taks ou poukò w gratis ti cheri? Chak ane, IRS antre nan yon partnership avèk yon pakèt òganizasyon, yon pakèt biznis ki ranpli taks pwofesyonèlman. Ane sa a, ankò, IRS di, si w se yon moun ki fè mwens ke 73 000 dola pa ane, ou ka ranpli taks ou gratis ti cheri. Sa w ap fè, ou prale sou www.irs.gov. Lè w rive la, w ap klike File your taxes for free. Epi IRS ap di w men ki kritè pou w genyen pou ranpli taks ou gratis ti cheri. Epi w ap klike Use Free Guide Tax Preparation. La a, w ap ka chwazi ki òganizasyon ou vle pou ranpli taks ou pou ou. Browse All. Tout sa w ap gade la yo, se biznis ki fè taks, ki antre nan partnership avèk IRS e ki di ane sa a, si w fè 73 000 dola ou mwens, y ap ranpli taks ou pou ou gratis ti cheri. Nenpòt moun ka fè sa. Ou ka fè l pou kò w. Ok? Ebyen, si w pa t konnen, kounye a w konnen, fè yon lòt moun konnen tou. Share videyo sa a. Bye.